Kò m ap fè m mal wi Dawin. Kòm se manje nou pral manje, ann ale. N a rive pi bonè. Si manje a apèn mete atè, n a tou prepare nou pou n jwenn li tou cho. Ann degaje nou pou nou ale. M konprann nou. Mwen konnen nou bouke men fò nou poze. Fò nou fon poze men. Mwen menm kò m ap fè m mal tou. Kote Tchalo depi talè a m voye dèyè dlo a kote Tchalo fè depi maten sa map tann Tchalo a dlo sa kote l fè kounya li se nèg pou l al chache ti mesye pou l al nan jwèt boul sou tèren an men m tap bay baton vre jodi a humm map tann li paske fò l di m ki kote li te ye depi tann dat sa e pa dat map tann li a yon dlo men li pa janm tounen e se yon dlo map tann pou m fè yon manje. Map tann li vin. Lè li vin la map tèlman bat li, fòk li dim ki kote li te. Lè konsa fò manje sa te kwit deja. Se kraze map kraze lè li vin la. Bonswa. Bella, kote nou prale a bagay sa yo? Pitit ou a wi ki te di konsa pou m te ka pote li vin la pou li. Mwen m konn nan sèk timoun, m te di nou pou n al dèyè dlo mwen. M konn nan sèk timoun. Mwen pa ranse nou avè m tande, m pat voye nou dèyè dlo. Mwen lè m bezwen dlo se kòb m bay Tchalo pou l al chèche dlo, pi monte moto vin avè yo mwen. M pat voye nou nan dlo. Wi te di w t ap kite yon manje pou nou. Mwen menm, m t ap kite manje pou nou, on zanmi? Mwen menm ki t ap kite manje pou nou? M konnen nou, m t ap ban nou manje a. Bon ok, si w pa renmen manje a, kòb ou t ap peye moto pou li a w mèt ban nou. Ou pa manke lasèk papa. Kòb m t ap peye mwen m pat voye nou nan dlo pou mwen. M te voye nou nan dlo? Bon matant, menm ti kòb moto w te ka pran ban nou, petèt nou ta achte yon boubou sèl pou n peze kè nou. Men matant, mwen ki ta pou di w mizè nou sot pase la. Nou moute mòn, nou desann mòn. Kounye a la, si nou te manman nou te pa paske nou ta vin pote dlo pou ou. Paske nou te gen espwa ti manje a, ou di èske yon amitye bagay sa yo. Kounye a la, m pa sa m ta di w ankò non. Ou mechan matant, ou mechan. Mechan? Kòman w fè di mechan? Kòman w fè di mechan? Kòman w fè di mechan? Nou pa fè sa non matant. Matant nou mèt lage nou pa fè sa ankò matant. Nou pa fè sa ankò matant. Nou pa fè sa ankò. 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 Soumoun, kòman nou fè ap di m mechan? M konn voye nou dèyè dlo mwen? Bann frekan. M ap prepare bon lè pou m jwenn nou la ankò pou nou wè. Lapolis k ap vin retire nou nan men. M santi m pa ka kontinye a travay la ankò menm. M pa ka kontinye ekri ankò menm. Mesye, lè m ap reflechi m talè a mesye m pran lari a. M ap gade de vye timoun k ap mande nan lari a, y ap pase mizè. Yo pèdi ni manman yo ni papa yo. Timoun yo ap kriye, y ap mande vwazinaj chodyè pou yo lave pou yo, pou yo reponn poukisa pou ti grenn manje. Sa vrèman fè m mal. M ap gade mwen menm si m pa nan pozisyon sa, se Bondye k kore m, m te ka ladan l tou. Se pa paske m bon, m ap soufri. Hein? W ap gade de vye timoun sa yo, timoun ki ta sipoze kay paran pou paran ap benyen yo, voye yo lekòl, reponn ak tout bezwen yo, pou se yo k ap pase mizè nan lari. Bon, kot peyi sa prale? Hein? M soti lekòl, gade menm gon on devwa pou m te fè la, men m kòmanse. M fini. Inivèsite sa ap fin avè m, mesye. Hein? Bon, gade jan m pran tan m pou m ap ekri non kaye, pou m prepare yon avni. Bon, lè pou m vin jwenn travay la, e frape on kote tonnè kraze yo p ap reponn a bezwen. Pase peyi a se on peyi moun pa, hein? Kisa m pral fè pou m viv? Sa vrèman fè m mal. O Bondye, di yon mo pou peyi a, di yon mo pou timoun sa yo k ap mande nan lari a. E mwen m tande manman m ap tann mwen may dèyè dlo a mesye atche! Jodi a wè la swa y touye m oubyen y met fout mwen deyò nan kay la. M jwenn yon bèl djaz konsa gade tou a l ap limen wi atche! Pase gade w ap gade yon peyi tout bagay se moun pa. Ou fin fè lekòl ou, w al nan inivèsite w aprann, ou redi m pa konnen solèy, pousyè, anyen pa deranje w, lapli menm labou pa deranje w pou w aprann sa w gen pou w aprann nan poukisa? Pou w delivre tèt ou pou w ka ede yon fanmi. Hein? Kot peyi sa prale? Men li pa janm tounen. E se yon dlo m ap tann pou m fè yon manje. Li lè li tan! Li lè li tan pou n sot nan soufrans sa nou ye a. Timoun sa yo Bondye, di yon mo pou yo. M poko ka ede yo se vre men m gen plan. M gen plan pou yo kanmenm e m panse yon jou, yon jou Bondye ap di yon mo pou m ka fè yon jès a timoun sa yo. M pa di fè jès kòmsi fè yo kado non, men se pran yo, mete yo lakay mwen pou m viv avè yo pandan m ap ede lòt pwòp fanmi m. Mezanmi, ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje. Se sèl fason ki pi fasil pou ede n avanse. TGT Prod 509 renmen w zanmi m. Mèsi davans pou sipò pa w la, paske san nou, pa ka gen TGT Prod 509.